Sa genyen, papa, sa genyen. Anpil respè, papa. Chè, anpil tan, anpil tan nou pa wè, papa. Anpil tan, men sa fè lontan. Fè gwo nèg, papa. Pa piti, men ou konn nèg ap panse avèk lavi a, papa. Ou konnen pa gen. Sa w regle de bon menm? Bon, m kapab di w ki fè m kapab di w ke nèg regle yon bagay ti bon, ou konnen. Depi Bondye fè w viv ou pase w kabann lopital. Ya, ya, men prensip, prensip. Men nan moman an la, pa gen cho non, papa. Akoz sa bay kowona sa menm. Ah, monchè, pa gen cho, men. Bloke, bon kò. Tout bagay bloke, nèg, ou konnen nèg t ap travay, travay nèg te gen nan men, nèg pèdi travay. Mwen, apa se travay Bondye, m pa ka di anyen. E bon santiman kenbe nèg wi, men. Bon santiman, se sa w te fè ayè, se li w ap rekòlte nan moman an la. E kote w ap bay la? Bon, la m poze m, yon zanmi pa m la, m ap tann la, se misye mete m kanpe la, mwen m poko ka retounen vin kote m. Ah, vant la ap moute, papa, kòmanse gen degoutn, papa. Ou konnen, konn ki jan bagay yo ye, papa. Nèg te fè mete la ayè. Enben ok, papa, tcheke yon alyòm la devan la. Enben ok, tcheke, ok, pa pwoblèm. Lè w pase, papa, w ap jwenn mwen la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kòman sa ye? Chè, nou la menn, grangou lavi di k ap kraze nèg la, papa. Monchè, bagay la rèd nèt wi, zo. Ti bagay la rèd, menn. Monchè, mwen prèske pa konn sa m fè non, nan peyi nou. Yo. Yo, pou m te di w, menn, bagay la tèlman di pou nou, menn, m pa konn sa pou m fè ankò non, papa. Monchè, mwen prèske leve kouri, paske, menn, madanm, timoun, nan men nou, menn. Moun Ayiti ap rele nou, ap rele, mande lajan, menn, nèg pa ka fè anyen, menn, non, menn. Eh, mwen, menn, ou pa wè yon seri de vye rad mwen gen sou mwen, menn. Sa gen konbyen ane, menn? Gen kenpòt 5 an, menn. Ou gen gwo tenis blan nan pye w, menn. E mwen, menn. Tèt chaje, menn. Ou wè la, m p ap ba w manti, menn. Ou wè aktyèlman la menn, si solèy la pat frèt menn, m tap just retire rad sa yo m lave yo tèlman yo sal sou mwen m te mete yo nan solèy wi menn. Monchè, bon byen fre monchè. Pa gen pwoblèm papa, di m non papa e kòman w ap bouje menm frè m, kòman aktivite yo ye menn, nèg la timidman, ou konn kòman bagay yo ye menn. Ok, shit menn! Yo! Shit! Gad on lò Bondye voye pou nou menn. Yo, apèn nou se ap se nan pèn. Anvan m priye menn fò m di Bondye mèsi menn. Gad on Bondye, gad on lò Bondye voye pou nou wi menn. Apèn nou se ap plenyen pwoblèm nou la wi menn. Chè menn, vant mwen te tèlman, men vant mwen kòmanse ap plen menn. Fè yon fwa menn. Fè yon fwa menn. Gade kòb menn, gade kòb anmwey! Gade kòb ti nèg! Anmwey, gade kòb, gade kòb menn! Oh Jezi, papa, mèsi Jezi. Yo, nou fini menn. Jan nou t ap plenyen mizè nou la mesye. Ya menn. Oh, gade laman Jezi voye pou nou. Mèsi papa. E sa Bondye pa ka fè nou bro? Ok menn, kòb la. Pou nou de ye monchè, pou nou de ye. Pou nou de ye menn. Pou nou de, ou konnen frè m. Sa mwen konnen mwen li m pa lavi gen vè ye, ou konprann, depi ou mal pase, ou ka pran l. Ya menn. Ou konn sa ye deja, ou konnen mwen m pa nan tèt ak vin lage mwen. Ou konn sa de ou konnen de grenn sonnen nou ye menn. Ok menn, pa fè sa. Paske m konnen depi kòb la nan men w la, ou toujou ap. N ap kouri. Ok. Sa gentan tounen. Sa gentan tounen, pa konnen l t ap tounen, m konnen se yon bagay kote bon nèg la menn. Sa k pase? Lè m rale bous frè m, fè m wè bous non. E pandan m t ap pale avè w la, bous la te nan pòch mwen. Oh kèt. Monchè, sa ki pase la se monchè m pa p ba w manti menn. Lè te gen de mesye te apèn pase nan wout la la papa. Yo t ap mache men m wè nèg yo bese yo pran bagay lè se bousòl la men nèg yo bese yo jwenn la papa. Lajan pa enterese menn si m posede pyès viza m ladan menn. Kèt! Bay rezidans m ladan, bay sa yo menn, tout bon pyès m ladan ou konnen. E konnen kòman mwen ladan bò. Konnen kòman fè ka vwayaje la. Waw. E m konnen w gen pou ale New York nan semèn yo la papa. Bon men sa pral gen la mesye. Se lavi gen revè vre mesye. A men ou konnen monchè jan sa ye a. Monchè m pap ba w manti mesye m pa rekonèt yo non nan katye a ou konprann m di w la. M pa rekonèt yo non nan katye a men m toujou wè nèg yo nan katye a men m wè nèg yo kanpe sou asyon. A men bagay la se aksyon, bagay la se aksyon kont aksyon li ye. Lavi gen revè. Fò m ta jwenn bous la mesye. A men fè tout mwayen posib. Mwen pa abitye ak nèg yo. Monchè m pa abitye avèk nèg yo men m toujou wè nèg yo nan kote an men m toujou wè nèg yo nan bann. Nèg yo genlè se Mafya nèg yo ye. Mafya nèg yo ye monchè. Men li menm genyen nèg yo nan kanton an papa. Pandan m pase avè w mwen menm m wè 2 sòlda yo kanpe. A ben se swiv y ap swiv. Jan ye ye m ap jwenn li. A ben fè pridan alò rive sou nèg yo an granmoun paske nèg m p ap ba w manti nèg yo pa konnen si nèg yo pa gen kèt. Bagay la se aksyon kont aksyon ye la, tout nèg konnen lavi gen revè. A men se pyès yo k ap bay. So, depi nou jwenn pyès la, n ap anile sa nèt. Konprann? Nou gade pou nou wè. Zo bous li ye, apa, ou konprann? Zo bous li ye, men, ou konprann? Oh, Jezi. Nou poko ap louvri kounya, monchè, nou poko ap louvri kounya, ou konprann sa m vle di w? Non, nou poko ap louvri kounya. Non, sa di m kite nan men Roussel, sa kounya, kon jwenn. Yo, ou mèt fouke men, ou mèt fouke men. Ah, monchè, pa fè sa, monchè. Bon, kon vye ou mye tou, monchè. Yeah. Ou konn kòman. Apa, paske, ya, konn jan bagay ye. On seri de vye, on seri de vye pyès bagay. Men, n ap pran kòb la pito, men. Non, monchè, ou pa ka pran pyès la, ou pa ka pran pyès la pou lage, men. Monchè, kite sa atè a, men. Pyès la dja nou voye sa yon kote, men. Ou konprann sa m vle di w la? Ah, men sa, sa. Chire tout vye tenten yo, men. Konbyen kòb li ye, konbyen kòb li ye la, men? Di m non. 700 dola, men. Shit! 700 dola, men. Kòman n ap separe? E kilè n ap al nan makèt menm, papa? M pa konnen, lè w vle. Enben, n ap prale demen. Enben, pa gen pwoblèm, se. Nou p ap gen tèt bay, tèt chaje nan kòb la non, apa se nou k pou chita pou nou pataje. Non, monchè, ah, bon, konn sa ye deja, monchè. Pa mache vit konsa. Monchè, n poze, papa. N poze. Ay, ay, ay. Mezanmi. Djanm la pi long, papa. Pwofesè la. Se konsa l ye, nèg. Yo, se enfòmasyon m ap mennen konsa pou m wè si m pa jwenn dokiman yo, wi, nèg. Ah, ou potko jwenn nèg yo toujou? Janm jwenn, bòdè. Monchè, m p ap ba w manti, nèg. Apèn m te pa te wè nèg yo la, nèg yo kanpe devan la, papa. Men nèg yo, m wè nèg yo kanpe sou aksyon, nèg. Nèg yo genlè nèg raje, nèg yo, nèg fè mwayen posib pou te ka rive sou nèg yo, papa. Mwen se pa mete granmoun sou ou, pale avèk nèg yo sou yon fason, ou konprann? Bagay la se aksyon kont aksyon li ye. Ou konn sa m pral fè, m gen plan, m gen plan. Paske fò m bay yo, m p ap ka kite yo pèdi menm, papa. M gen plan pou nèg yo, papa. Ou wè la, m pral met granmoun sou mwen, jan ye a, fò m jwenn nèg yo, paske si w di nèg yo toujou bay bway ta la. Non, nèg yo nan li nan la. Pase teke nèg yo, w ap jwenn nèg yo kanmenm, paske m p ap ba w manti. Pyès yo pa ka pèdi. Si w wè nèg yo lè ba w kou rele m, m ap parèt sou ou. Nèg gen kouray pou sa. Ah bon, jan m ta kou, mwen pèdi nèg ta kou. Wi monchè, mwen kou. Ay, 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 jan m ta kou, papa. Nèg yo pa ka sipòte m. Depi w rele m tout nèg yo ap pran lari. Paske depi w ap bit sa menm, gen bagay. Gen bagay monchè, gen bagay. Yo ka menm vini, yo konn yo wè son ti fennen m ye. Non monchè, depi w wè nèg yo ap ba w pwoblèm, rele m menn. Rele m. M ap vin jere w, m ap vin ba w bri menn. W ap wè se pè. Ben ok, pa gen pwoblèm. Non, m ap rive, m ap rive sou yo, papa. Pèdi pyès sa yo. A ben, pa gen pwoblèm. M ap rive sou yo. A ben, fè mwayen posib rive sou nèg yo. A ben ok. Ok, pa gen pwoblèm. Anpil respè, wi. Ya. Ya.